Mwen mache. Kòmsi ou fè kòmsi ou pa t tande sa k t ap pase la yè swa. Sa k pase? Mwen m te tande yon bri men m pa konnen. E sa fè m vin kote l la maten m vin pase. Se pa sa, sa k te ba w marenn maryaj la? Makomè mwen, bon li se ne ansanm nou leve sou katye a e mwen pou ta mare l. Ansanm nou leve? Wi. Men nou vole menm degre. Oh, sa w di la Jo? Sa k pase menm? Sa k te pase anvan? Kisa l ye, Jo? Yo bon sou mwen. Oh, sa w di la, Jo? M pa vin ak anyen nan Lisyèn non. Ou pa konn si Lisyèn se yon ti kawòt, ti gwo motè li ye? Mwen se yè swa m konn sa wi. Kot Lisyèn? M voye lakay paran m la maten an la, depi yè swa m te vle ale menm, m pèdi nwit lan wi. Lisyèn ale? M voye ale, men mwen pran pòz li bliye rès rad la, se pou tounen vin pran rès rad la, e atansyon moun nan menm pre avi wi. Y ap dedomaje m wi. Ah. Mwen m panse se yon timoun Lisyèn ye. Hein. Erezman m te ba yo fè kabann nan ak tèt. Si kabann sa pa gen tèt, m te kenbe tèt kabann sa. Yo pa t ap janm wè m ankò. Gade.